Mwen di w sa deja. Ou fè tifi a mouri lèd. Trennen atè, fou, manje nan fatra. Bagay sa yo pa bon. Sa w fè sou tè a, sou tè a w peye. Talè, m pa t di ougan fè l fou pou mwen. Ougan chwazi ba l de pèn, men mwen menm s on sèl pèn m t ap bay Astrid. Nan ki fè moun fou pou m wè l nan lari bagay sa yo pou nan l ap site a. Antouka, ou fè yon bagay ki pa bon menm non. Ou fè tifi a fou, ap manje nan fatra. Apre sa, ou tiye l. Yo menm di konsa, gen moun ki di konsa pase wè kon zonbi nan zòn nan, zonbi, yon bagay konsa. Men, Lòdja, lè w krache anlè, nan figi w l tonbe wi. Veye sa w ap fè yo pou yo pa swiv ou pi devan. Sa l ap di m la? Ban m di w, ban m di w yon ti bagay. Astrid te antò, si Astrid pa t antò, e mwen k t ap pase nan plas li. Pase ti ougan sa e konsa l ye. Depi w konnen ou antò, baz, ou pa menm bezwen vin kote l. Antouka, èske, m ap poze w yon kesyon. Èske w fin tiye Astrid pou Jeff? Epi tou, Jeff li menm, gon lòt moun ki tiye w pou li. Sa fè konbyen fwa w di m bagay sa? Légitime, si w konn yon bagay, di m tande, paske zanmi m ou ye, pa gen anyen m fè an kachèt ansanm avè w. Depi m pral fè yon bagay, m rele w, m di w, si w konn yon bagay, di m. Sa fè 2 fwa w di m sa. Men kiyès menm, kiyès menm kòmsi ou esplike sa bay Jeff la? Kòmsi kiyès ki zanmi w menm nan zòn nan bay? Mwen, mon sèl zanmi m gen, Astrid ki te zanmi m, bon. Ou pa gen lòt zanmi ankò? Se ou menm ki baz mwen, aprè sa yon ti zanmi m ki rele Nerlou. Nerlou? Ah, ok. Ya, ou rekonèt li? Non, m konn tande non an. Nerlou. Ah, ok. Baz mwen wi, baz mwen li ye cheri. Se li menm mwen di tout afè m bay Astrid la m di l. E sa k fè ou wè m te sispèk se ou menm ki di bagay la paske m konnen Nerlou p ap mache di bòy sa e mwen k tiye Astrid. Mwen menm. E nou de k te konn sa. Ah, ou menm avèk Nerlou sèlman? Ou menm avèk Nerlou. Ah. Apa w ap pase m nan jwèt kounya a. Oh, mwen menm ou wè m gen jwèt nan men m? Antouka, jere may ou, sa m te ka di w. Men yon sèl bagay mwen menm gen lakay mwen, m pa fè okenn moun sou latè konfyans. Sèl Bondye nan syèl la m fè konfyans paske moun ou panse k kole kole ansanm avè w la pi gwo kout kouto nan do a li pral ba ou l ok. Men ou gen ti zanmi w, jere ti zanmi w epitou si w ka priye Bondye, priye Bondye. Ou toujou ap pale an parabòl. Légitime pa fè m tenten konsa. Mwen menm ki pale an parabòl la la? Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou baz mwen lontan n alèz bagay sa yo. M kouche avèk yon nèg m rele w m di w sa. Ebyen ou pa janm kouche avè m tou non, ou pa kouche avè m tou non mwen. Anben baz mwen ye pou m kouche ansanm avè w. Lè baz mwen mwen menm, l ap gen gou baz. Légitime. Pa enbesil sa w fè a. Kòman sa, pa enbesil la? Ah. M te ba w respè, m pa ba w respè ankò non papa. Poukisa? Kounya la, apa w pran vye bloma w al mete l veye Milova. Sa k pase? Ou konn yon bagay? Si w konn yon bagay. Pral kesyon sa poze m monchè. Men w pa ka pran Milova, w pa ka pran Bloma w al met veye Milova poukisa la menm? Atis, Milova fè vin deraye nan menm menn. Li plimen a MK. E bon bagay m di w la, li plimen a MK, li plimen ansanm avèk Blomay ke m ba l jere l k ap viv pou kilòt li. Ki prèv ou genyen menm? M pa bezwen prèv monchè, prèv m genyen ke m gentan sispèk. Ou sispèk non monchè, an mwen fou nan lespri w monchè. Ou byen di w sispèk men w pa gen prèv men. Antouka ban m poze w yon kesyon. Tankou ou menm, ou menm, w a janm plimen madan nèg deyò a menm ou menm? Wi, anben, pa gason m ye, pa gason m ye. Anben, bagay sa k rele kou pou kou a menn. Sa w pa vle yon moun fè w pa fè moun nan tou non. Ah monchè, men antoulèka kot Milova, kot Milova. Mwen m toujou gon plan mwen menm nan tèt mwen menm. Sa e plan 2 a. Ou wè m voye l Jakmèl? Nèg yo al plimen Jakmèl. Kounya m depeyizan Jakmèl nan peyi l. Eklere, eklere. M vin Pòtoprens ansanm avèk li. Li sot Jakmèl. E wè m sot nan vil Jakmèl la, m sot nan bwa anlè. Avèk tèt li tou kwòt, wouj, wa di e moun ki fè malnitrisyon. Je l plen si, pye l plen riyèl, kounya l vin isi, kounya l ap ouvè kò l. Bagay sa baz, se fini baz mwen. Wè, depi w vin ak byen avè m, pa pale de fanm sa ankò baz mwen. M fini avè l. Ban m di w, ou pa ka ban m kou. M pa ka ba w kou. Sispann de pale avè m baz, ou pa pale m de bagay fanm sa ankò tande. Apa w pa ka ban m kou. An mwen pa ka ba w kou an? Fon ti pete, ou gade pa wotè m devan w, ou pa ka ba w kou. Non, w ap pale de wotè, men fò w konnen de David ki te tiye Golyat. A? Ou nan tan istwa, kounya nan jeyografi m ye la kounya. Men toujou menm bagay la, menm istwa k ap pale la. Yo, antouka papa, vye game sa pa renmen l ankò tande papa. Sa fò men ou pa ka ban m kou non menn de. Mwen menm, bon konnen m toujou kenbe, bon toujou konnen m pa mache a manch mwen sou. Sa fò w ap mache a manch ou, w ap mete l nan bourèt ou. W ap mache a manch ou, w ap foure l nan pèl ou. W ap mache a manch ou, w ap foure l yon kote tou. Frekan. M gen, m gen, m gen, m gen, m gen, m gen, m gon fanm depi nèg ap pale men yo byen ranse men de fanm nan ap pale. Bann vouzan. Mwen menm kounya la mwen menm di sa deja mwen menm. Légitime est un zozo li ye. M pa byen konn anyen moun mwen menm nan zòn nan ankò. Banm di w yon bagay, si w gon bagay pou pale, an fas pou pale. Atis, poze son tande, ti pete. Sa fè m renmen w wi. Kè w kontan jodi a? Oh a cheri, gen kèk tan w ap pran swen m byen, byen nòmal, ou pa kite m soufri, ou pa kite m. Ou byen tris. Nou gen nenpòt 2 mwa la nou pa fè diskisyon anyen menm. Ou serye? A cheri. Men m ap poze tèt mwen kesyon, pou jan m alèz ansanm avè w la, èske w t ap gen kè pou fè m yon bagay konsa? Mwen? Jamè. Jeff, Jeff, Jeff. Poukisa cheri? gon anyen. Bon, cheri, konbyen tan nou gen ansanm? 14 an. Non, nou pa gen 14 an. Wi. E manti. Bon, fè m tout sa w fè m ye la. Ah, cheri, ou konnen, nan relasyon toujou gen jan de bagay sa yo. Si pa gen sa yo nan relasyon, ou konnen. Ou p ap janm ka konnen kòmsi egzakteman ki, kòman santiman yo fonksyone vrèman. Ou renmen m anpil? Anpil, cheri. Ou konnen m renmen w? Wi. Ou rekonèt Lòdya? Lòdya, pa mennaj Pipo a? Mennaj Pipo? Kòman sa, cheri, mennaj la? Ah, nou gen plan de. Talè, kisa w anvi di m la menm? Ou renmen Lòdya? Pipo renmen Lòdya, donk pran Pipo e pran Lòdya men Pipo. M renmen Lòdya. Kès ki enfòmasyon sa yo, cheri? Ansent lan, ansent lan, e pou ou l ansent. Kounye a w ap di m ou pa konn. Ah, cheri, cheri, m byen chita nòmal la, cheri. Kote w soti avèk pil enfòmasyon sa yo? Ou pa konn depi kilè m konnen. Bon, Astrid ki mouri, èske w konn nan ki kondisyon l mouri depi 4 mwa? Pa gen moun ki konn. Sa e afè pa l? E pa t fanm ou l te ye tou? Sa k pou di w se pa youn nan fanm yo k touye l. Sa k pou bon, se k pou dwe pa Lòdya. Sa, m pa t ansanm a Lòdya non, cheri. Antouka. Jeff, nou pap ka kontinye ankò non. Ah? M vin la ansanm avè w jis pou m te di sa. Gad jan byen nòmal. Non, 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 non. Ou serye? Wi, m pap ka kontinye ansanm avè w. Sa k ap pase? Sa k ap pran la, cheri? M pale w twòp. Konbyen tan m fè m ap pale w? Si m fè 14 an ansanm avè w, m fè 14 an ap pale w. Èske w te janm tande m? An talè, nou fè tout tan sa yo la, nou pa gen diskisyon, pa gen pale anpil. Kòman fè jodi a la ou deside pran? M ta pran kese pou ou. Antouka, jodi a manda w bout. M bouke. Kòman manda m bout la, cheri? Sa w di la, Nèlou? A? Talè, vin nou chita, vin nou chita, cheri. Non, non, non. M pa vle, sa m pral di avè w ankò? M pa gen anyen pou m di ansanm avè w ankò. Lè pou m te pale vin chita, cheri. Gen esplikasyon, nou ka pale, bebe. Pale kisa? Ou te ansanm a Lòdya? Nan kisa m te ye? M ale. Nèlou. Cheri, sa k ap pran w la? Shit, man. Non, m pa kwè, m poko kwè. Kote l jwenn enfòmasyon sa yo? M rive lakay la. Mon amour, bon, apa w kite anndan e la w vin kanpe? Sa k pase? Anfòm wi. Kòman bebe m nan ye la? Ah, bebe a la wi, l ap tire pye. Bebe m nan wi. Wi, e bebe w wi. Talè. Ou gen kè w di l pou mwen? Talè, sa k pase Pipo la? M pa konprann. Sa k ap pase Pipo la? Ki enteresant k ap pran la? Enteresant k ap pran m la? M konn tout bagay kounya tande. An talè, se sa w fè la? Pandan ke m te gentan pral pati a bebe m nan lè l fèt. Men nou menm. Talè Pipo, lè w te rele m nan telefòn nan w te di m pitit pa pou ou a, ou te serye? M panse blag ou t ap bay wi mwen menm. Si m te serye? Wi. Oh oh hey m poko janm sezi konsa. Talè, talè ou pa wè m tande pale de nèg Google yo nan zòn nan? Nèg va yo, nèg satelit yo. Bann tripotay, bann Jeff, bann moun sa. Tripotay. Pipo, m poko janm konprann sa w ap di m nan la non. Sot kote w soti w vin gwòs mwen Ayiti w ap vin di m sesi, sa w ap di m sela. Sa w sa? Cheri di m yon jwe w ap jwe. E, e, pa mwen. An talè, ou menm a Jeff bon zanmi m se sa nou fè m? Nèg yo pran tenis mwen. Yo pran mont, yo pran chèn pou yo ka di m pitit sa pa mwen. Cheri e jwe y ap jwe avè w manti. E jwe, e konsa yo jwe. Konsa yo jwe, bon m di w pitit pa pou ou. Pou mwen pitit la ye. Pou ou pitit la ye Pipo. Ban m di w yon bagay. Gon bagay lòt bò a yo fè kounya, Ozetazini. Malgre pitit la konsa l ye nan vant ou, yo ka fè tès ADN. Ann fè l. Mwen m pa nan bagay sa, fò w fè m fò w fè m konfyans, kòman w fè pou fè tès ADN, timoun poko menm fèt fò w fè tès ADN, ou t ap ri m. E! Limena kola krache. De tout fason, lè pitit la fèt pou m te pati avè l, yo t ap fè tès ADN wi. E lò t ap ale chwe, e lò t ap ale chwe a. Pa manyen m, pa manyen m! Yo, yo, m ap di pou sou la, pa manyen m. E visye yo ye, lajan yo bezwen nan. Cheri, pa okipe moun k ap rantre. Yo, relax non men. Talè w serye Pipo, di m e jwe w ap jwe. Jwe m ap jwe. Talè w wè figi sa se de moun k ap jwe. Talè, Jeff ki di w sa? Talè, e Jeff ki di w sa? Jeff. Bon, e, Depi lè misye te fin ap banm move dan anlè a la papa, ap fè pòz li. M poko janm wè Jeff ou a non. Jeff mwen an, Jeff mwen an. E pa vre Jeff t ap koze ansanm avè m. M te janm renmen a Jeff? Pipo, pa fè sa. Ou sonje, ou bliye tout rèv, tout sa ou te di ou pral fè pou timoun sa a? Sa manman m te di m ta pral fè pou timoun sa a vre? Bliye tout bagay sa yo. Dayè manman m gen tan sa. E sa, ou wè sa k pi mal la, nèg yo di m ou tiye tifi a. Ki tifi sa? Kounye a Pipo, e kounye a ou konnen m, ou te janm konnen m se yon asasen? Non, franchman. Ou konnen m pè bagay sa yo. Manti y ap fè sou mwen, rayi yo rayi m, Pipo, kounye a ou pa konn. Paske m pa nan grenda avè yo, Pipo, pa fè sa cheri, pa fè sa. Yo, relax ou, yo, gade, oh, oh, gade. Dat sa Nelou poko janm vini. Fè m chita ap tann li an. Non. Men mwen, kay la fè sa ki gen la? Dat ou fè m chita ap tann ou la. Kot bay la mwen? Ah, m te chita kot Dalia, m t ap pale ansanm avè l. Ou fin ba l kèk bon moman, m vin okipe. Ou pran tan pou te fè bagay sa ou menm. Wè la, m gen 2 jou pou m ale la. M gade chans ou pèdi. Pati ou pa m ap tounen kote m te ye a. Yo, relax kò menm. Pipo, pa fè moun kraze relasyon nou konsa non. Dat bon ou kraze li, mwen avèk Jeff ou a. Pipo! Pipo ou poko janm konn kiyès ki Lòdia. Nenpòt kote w te ye a m ap voye èzili nan bouda w. Ou nan avyon nenpòt kote w te ye a m ap fè w respekte fanm. Chèkèt, epi je m chèch wi mesye a pa. Mezanmi gad yon pitit ki kole nan kou m nan mezanmi. Fò m rele l wi pou m ba l presyon toujou anvan l ale kèt. Al kot je. Antouka m fè l kanmenm. Men, m pote yon bagay pou ou la wi. Sa rele pa ka tann. Epi tou, 200 dola sèlman ou te ban mwen an. E m konnen m dwe w wi, men fò m jwenn sèvis mwen anvan m peye w. Èske m ka ba w tout kòb la konsa? Pa blo m non. Blo pou kisa? Sa m pral blo pou sa? Antouka, sa pwisan anpil. Si w met tout, l ap mouri prezans ou an. Yon vye ti kal pou ba l epi tout bagay oke. M ap tann ou pot rès kòb mwen an mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò. W ap ban m nouvèl. Epi nou de wi.